Èske w te konnen diferans ki genyen ant poud lib ak poud translisid nan makiyaj? Rete nan ti videyo sa m pral esplike w. Bonjou bonswa entènot, kòman nou ye? Jodi a mwen vin pale nou diferans ki genyen ant poud lib ak poud translisid epi wòl yo. Poud lib la se yon poud ki fen e ki pi leje. Genyen plizyè koulè ladan. Chak koulè sa yo matche ak po moun nan. Wòl li menm nan makiyaj, li la pou l retire eksè sebòm, pou fikse makiyaj la e pou l ba w yon randi fini mat. Kounye a la, nou pral wè pou poud translisid la. Poud translisid la se yon poud ki pa gen koulè, ki transparan. Li ideyal pou tout tip de po, pou tout koulè po, san ke li pap chanje makiyaj la. Wòl li menm se pou l.